Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze, nou konn sa l ye deja, zanmi Sofia Soko. Jodi a m gon videyo kote Blandine ap esplike de videyo twalèt li ta pral lage a guys. Ret nou mèt gade videyo a li nèt ap tout enfòmasyon de dan ki yo di li gen fo dan. Epi tou li pale de videyo twalèt la, li bay, li pale, li bay anpil detay sou videyo twalèt la guys. M p ap rete anpil avèk nou, m ap kite nou al gad videyo a pou nou di m kisa nou panse. Epi tou pa bliye abòne avèk chanèl la, si w poko abòne ansanm avèk mwen, pa bliye like, pa bliye kite yon kòmantè. Pa bliye peze bèl notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou w ka resevwa li guys. Ann rete n ale, nou pral pati pou videyo a, ann gad videyo a ansanm. N a di m kisa nou panse. Let's go! Sòd w ap travay di la, medam. Mes amours, mes Flow Nation. Ok, videyo a kòmanse bon la. Demen si Dye ve, Sòdou. Tomorrow. Grace, a kiyès ou t ap travay yè swa? M t ap travay a Sòdou. Nan ki studio w te ye yè swa? Midi I Produce. Ki videyo w gade yè swa? Tèlman vle nou wè ti tèt videyo sa, might just pay for. M tèlman vle nou wè ti tèt videyo a, genlè m ap peye l, m ap peye l pou nou ka wè l. I might just pay for the ti tèt videyo. Oh wi cheri, mwen gen fo dan vrèman, se pa manti y ap fè. Li di l pa wè fo dan, yo di l mwen gen an. Mwen gen fo dan vrèman. Dan nan bouch mwen yo gen ladan yo 10 ranje devan yo. I mean, ou konnen Ayisyen yo pa konn bagay sa yo, yo di fo dan. But se pa fo dan ke li ye, se yon kouvèti yo mete sou dan pa w, li rele veneers. Li koute prèske 20 000 dola e plis. Tankou si w ap fè l nan Etazini an la, e pa bagay tèt bòbèch w ap fè, ou pral kay gran doktè, se yon bagay k ap koute w prèske 50 000 dola. Ok, pou fè l. But mwen menm, mwen pa t fè l Etazini, mwen te fè li nan Dominican Republic. So, pa m nan te koute m 6 000 dola. Antou, dan m koute m prèske 20 000 dola, paske m te fè l yon premye fwa, m pa t renmen l. M refè dan m yon dezyèm fwa. So, dezyèm fwa m fè l la ankò, so, li koute m prèske 10 000 dola. So, premye fwa, m te peye 8 000 konbyen. Dezyèm fwa, m peye 8 000 konbyen. So, yes. But li pa rele fo dan, li rele veneers. Tout atis nan Hollywood fè l. Lè yo gen dan jòn, paske dan m, mwen gen dan ki strong nan dan chyen an. Dan lyon an, li jòn. Antanke yon atis, m pa t vle kite dan m jòn. M rive 2000 wi, ban m yon ti screenshot. 2000 sou Instagram, ban m yon ti screenshot. Medam, screenshot mwen, screenshot queen nan. Griyen dan w pou mwen, Meni. Wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dan devan m yo kouvri, yo gon kouvèti sou yo ki rele veneers. Dan m toujou la, yo jis mete yon kouvèti sou li ki blan, yo kouvri l avèk yon ti kap, yo mete sou li, ti kap lan blan. Ti kap sa a, non sèlman li pwoteje dan ou, epi li ba w yon bèl, gade dan m. Lè m ri. Yeah, bitch, my teeth are white. M pa t renmen, manman m, e pa mwen non ki pa t renmen dan jòn nan, manman m pa t renmen l, manman m pa t vle wè dan jòn nan, manman m di, wouy, dan w jòn, ou pa ka atis, ou pa wè dan Beyoncé jòn, ou pa wè dan Ciara jòn, ou pa wè dan Rihanna jòn, e pou dan w blan. Manman m pa vle. So, mwen t al kouvri dan m, mwen mete kouvèti sou li. Mais on appelle pas ça faux dent. Yo rele l veneers. Ok? Yo poko eklere pou sa. Et ça coûte beaucoup, ça coûte beaucoup, ça coûte beaucoup, beaucoup d'argent, ma chérie. So, se pa fo dan. So, se pa fo dan li ye. Se jis, se yon kouvèti. Se yon kouvèti yo mete sou dan. You don't have to explain that. Tico, thank you, my love. But you know, some people, they don't know. Yo konprann, yo jis di fo dan. That's not fo dan. Pifò grimèl gen dan jòn. Yeah, Senchia Min Emmanuel Verantus, m pa konnen. Yes, tout grimèl gen dan jòn. Je suis fatiguée. Non, je suis fatiguée, se menm pa, franchman, m pa menm, m pa konn kòman m ta di w, chéri. Je suis abattue. Ah, m di konbyen kòb m depanse pou bouda m toutan, si w pa konnen. Fi sa gen yon jan bouch li pwenti, loud, lè l ap pale. Men se kòmsa wi, lè bouch ou pwenti, ou pwenti pitit. Kote videyo a? Bon, videyo a pa lage paske lè w pa pou kò w gen konseye w, gen moun k ap ba w konsèy, fò w tande, ou pa dwe twò tèti. Ou konprann? E gen de bagay, lè l ka domaje w tou. Ou konprann? Gen de, ban m di w yon bagay. Si yo voye w yon kote pou al lage yon bonm, pou jis voye yon bonm, pou tiye moun, ou rale kò w. M panse ke gen anpil moun ki ka twouve ke se yon lojik li ye. Ou pral lage yon bonm nan kan enemi w, epi w pap mouri ou menm, oubyen w kanpe nan elikoptè w anlè w lage yon bonm atè, boom, ou eksploze l. Ok? Men lè yo met bonm nan sou ou, yo voye w pou antre anndan, pou w al mouri avèk moun yo, fò w ka panse ou gen pitit, ou gen demen, ou gen fanmi, ou konprann? Estaf la di w Blondy, bonm sa a, lè w lage l la, se pa sèl ènmi an non w ap tiye, w ap tiye tèt ou tou, w ap tou pase ladan l tou. So fòk ou tande, nan moman nan karyè m la a, m ka fè ti atak, ou konprann, kòmsi pou m met moun sou men yo. Paske gen moun, lè w wè moun nan pa gen memwa, ou wè moun nan bliye, ou wè moun nan pa sonje, fò w di, bon, ban m raple w, ou gen dwa ap bwè kèk, paske lè moun nan fimen, l fè tout bagay, li pran konprime, gen de lè l bliye vrèman, li high. Moun nan ap mache tou high, ou konprann sa m di w lan. So, fò w raple moun nan pou di, mete ti dwòg la yon ti kote, met ti mariwana yon ti kote, ban m raple w, ban m raple w, ou konprann? Men, nan pwosès lan, ou pa ka detwi tèt ou tou ladan l. So, c'est la raison pour laquelle mwen gen yon ekip avè m kounye an la ki flanbo. Hein? Lavi. Gade Grace. Grace ap ouvè kò l nan ti tèt kay mwen an la. Lòt semèn, ti tèt kay la pral fèmen. M a wè kote w pral ouvè kò w. Lè m a fèmen ti tèt kay la, m pral wè kote w vin di se lavi. Ou konprann? So, lè yo mete yon bonm sou ou, lè yo mete yon bonm sou ou, ou pral lage l nan kan ènmi an, w ap mouri tou, ou konnen w ap mouri tou. Ekip la rale zòrèy ou, yo di w, gade, ban m di w yon bagay, la a se pa sèl ènmi an w ap touye non, w ap tou pase tou wi, prepare w paske w ap tou pase tou. Ou konprann? So, fò w fè yon ti ralanti. Men kanmenm, m kwè ke m ban nou ase, m kwè ke m ban nou ase de ti bagay, ou konprann sa m di w lan, pou m ta renmen pou nou wè, ke m te renmen pou nou te wè. Jis yon ti bagay, lè timoun ap fè dezòd, ou pa oblije, ou konprann, ou konn fache pitit ou fè dezòd, ou di, m ap fout touye l! Ou konprann? Sèl bagay, ou konprann sa m di w lan, yon sèl bagay sa, but, fon poze, fon poze, ou pa janm konnen tou, telefòn mwen ka pèdi, nenpòt lè la. Anmède m pou n wè si m pa pèdi telefòn nan. Wi cheri pou mwen kay la ye, sa k pase kòkòt? W ap vin ede m ranje l? Paske m bezwen afème l la, e pa kay la pral gen 2 mwa. M ap fè.